We need that unity more than ever. So that thing written on the table, Linyon fè lafòs, we need to understand what that mean and practice that right now. Pa gen tan ankò, alright? So we gotta do this song called Water. Yeah, yeah. Yeah. Sa k renmen w ap tante w, souriyan, deteste w. Nou sou dlo, nou sou dlo, nou sou dlo. Nou sou dlo, nou sou dlo, nou sou dlo. Pa kite yo koule w. Tcheke batiman w avan w derape. Nou sou dlo, nou sou dlo, nou sou dlo. Nou sou dlo, nou sou dlo. Si m pa limen balèn, blakawout nan tout sèn. Se tankou UN mwen tande k ap koke sèn. Si lahèn ansent, fiti nou se lapèn. Nan manifestasyon w ap jwenn manman papa n avèk sèn. Rèl, bal nan bwè kounya. You're an artist. You are an artist. Thank you, my brother. Good friend of Steaks to Steak. What's next? What's next for Benjamin? Yo, a lot of great things. M pote anpil bon nouvèl pou nou. I just got casted into Español Love. It's gonna be a new play that we're gonna do. It's gonna tell the story of, you know, Haiti and Santo Domingo and what's going on. So I'm very, very proud to be part of that. You know, it's gonna, I hope it definitely make a difference. Not only you're an artist, you're an artist of the people. Ou se atis peyi a. You represent Haiti. Absolutely, man. To the fullest. You know, that's where I was born. Sa k renmen w ap tante w, souriyan, deteste w. Nou sou dlo, nou sou dlo, nou sou dlo. Nou sou dlo, nou sou dlo, nou sou dlo. Pa kite yo koule w. Tcheke batiman w avan w derape. Nou sou dlo, nou sou dlo, nou sou dlo. Se vre, men. Nou sou dlo, nou sou dlo, nou Si m pa limen balèn, blakawout pran tout sèn. Se tankou UN mwen tande k ap koke sèn. Si lahèn ansent, fiti nou se lapèn. Nan manifestasyon w ap jwenn manman n, papa n avèk sèn. Rèl, bal nan mwèl, kounya aswè a mwen p ap wè l. Demen rèl, rèl, rèl nan fineray manmzèl. Kounya plan blèm, y ap tcheke anglè m. Ekri liv, fè mizik pou verite pa trangle m. Gade nan je m, demon anj nan je m. Depi mwen tou piti, y ap eseye tranche m.